Bonjou, bonswa, sa va ke w ap gade videyo a. Nou byen kontan rantre lakay ou, se chanèl Haïti Thomas Info TV 7 ki rantre lakay ou. Pami k ap fè aktyalite nou konnen André Michel k ap fè pale anpil nan peyi Dayiti, ki toujou fè k ap koupe rache, li kòm li te di, yo menm yo se barikad se avni pèp la. Nou gen ankò lòt gran pwen k ap fè aktyalite, viza ki pa sispann desann an Repiblik Dominikèn pou tout moun k ap jwenn viza fasil. E n ap kite lyen an pou nan deskripsyon videyo. Yon lòt gran pwen ankò k ap fè aktyalite sitou nan peyi Dayiti, deklarasyon premye minis lan te fè ke li ta pral Gonayiv kòm premye janvye, li ta pral e pou pèp la te ka akeyi l nan Gonayiv. N ap vini avèk plis detay, plis enfòmasyon pou ou menm. Lòt enfòmasyon k ap kont pale teren an, nou konnen moun yo pa sispann tiye moun an Ayiti, chèf gang yo toujou ap vide moun atè san rete. Yon pwen ankò, nou konnen Ariel Henry te fè deklarasyon, li te gen 1000 e polis ki t ap avè l nan vil Gonayiv, ke li t ap ajoute 500 polisye e ame e trè entèlijan. Kote sa pa t janm arive fèt. Lòt bagay ankò k ap fè aktyalite sitou, jèn demwazèl ke ki ta rive tonbe e nan lendi 27 desanm 2021 an ki se Medjine ki se yon jèn lisansye tonbe bandi. Lòt n ap kontinye fè deklarasyon pou ankò. Lòt maladi k ap fè aktyalite Ozetazini ki se maladi Micron pa janm sispann banda ke yo poko ka jwenn yon solisyon pou li menm. Jèn demwazèl la ki te arive nome lisansye nan yon inivèsite nan peyi Dayiti nan gran kapital peyi a, tonbe anba bal bandi jounen lendi 27 desanm 2021. Enben, lòt pami moun ki bandi te arive tiye yo, e se te pami yo 4, te gen plis moun nan yon bis ki fè Dèlma e ki fè Matisan 7 avèk vil Pòtoprens e te a bandi te arive trible yo anba bal. Nou gen yon gran demwazèl ki se Medjine ki t arive tonbe anba krisifye anba bal bandi yo. Manman Medjine pa janm sispann e vrèman e pa janm sispann kriye, moun pa ka kenbe l avèk dlo nan zye e toujou ap kriye bal Medjine, bal Medjine èske l mouri? N ap tounen, n ap envite w, n ap pran yon ti poz avèk nou. Mèsi. Mèsi e tout zanmi m yo, ou menm ki t ap tann nou, ki t ap tou mentenan nou pral fè gran devlòpman pou ou menm sou tout pwen nou te site yo. Nou konnen, e alò, e sou dosye André Michel la k ap di e toujou kontinye pou l fè pwopagann, pou l ta di ke e yo te asasine chèf gang nan ki se prezidan Jovenel Moïse 7 e 7 jiyè 2021 ki sot pase la a. Misye pa janm sispann fè lòt deklarasyon pike toujou, epi n ap nou pral fè w tande deklarasyon l te fè sou sa, n ap tounen. Akò politik sa a pral pèmèt gen sekirite nan peyi a, se depi 7 jiyè 2021, yo asasine chèf gang nan, li lè pou pèp la gen sekirite, peyi a gen sekirite. Toujou ap kontinye lanse pike nan dèyè direktè e polis nasyonal la ki se Léon Charles lè te nan tèt polis la, li te fè konnen ke pa janm mete anyen ni sekirite nan peyi a, se sèlman divize lapolis la, li n ap fè w tande deklarasyon André Michel ke li ta fè li sòti pou demontre ke se li menm ki ka dirije, se yo menm ki ka fè tout bagay. Enben depi peyi a yo fin asasine prezidan an, pa janm gen yon okenn pa janm gen okenn chanjman ki pran, e l ap kontinye fè deklarasyon pike yo toujou, n ap envite w tande deklarasyon e chèf e n kab di k ap dirije e Ariel Henry a ki se André Michel. N ap. Léon Charles pa kapab garanti sekirite popilasyon an. Léon Charles pa kapab mete polisye, polisyè yo an konfyans, paske Léon Charles li fè tout tan l ap divize polis la. Toutotan Léon Charles la, kesyon sekirite a, se nan makout nèg Lenbe n a tande sa. Voilà pourquoi il faut changer Léon Charles, il faut un autre directeur général à la tête de l'institution. André Michel fè sou tout sa k ap pase nan peyi Dayiti yo? Èske yo gen valè nonm tankou André Michel ta sipoze ap pale nan figi moun toujou nan peyi Dayiti? Kòm yo di se li menm tou ki avoka peyi Dayiti, ki se avoka pèp la. Antouka, èske yon nonm konsa yon moun ta sipoze swiv kòm lidè? Kisa yon lidè ye? Yon lidè se yon moun ki la pou kapab panse byen pou yon, e pou n te ka di, yon kouch moun ou gen dèyè w k ap swiv ou. Ou se chèf de fil la, pou yo ka swiv bòn mach ke w ap bay la. André Michel pa janm bon, lanse de piman pike, epi se avoka pèp la. Lòt bagay ankò li toujou ap di, ke m pa janm ka, m pa janm renmen tande lè l ap pale de bagay sa yo. Ke l ap trete Moïse Jean Charles kòm pi gwo chèf gang ki genyen nan peyi Dayiti. Men lè n gade tou, èske l pa kontribye nan tout bagay sa k ap fèt? Ou se yon lidè, ou se avoka, gen moun k ap swiv ou. Èske ou pa ta fè de bagay, anpil, anpil bèl bagay pou moun ka pale de ou menm? Non. Sa vle di li te fè yon deklarasyon, nou pral fè w swiv deklarasyon sa kote l te di pèp la, prezidan an pa ka dirije peyi a, se lè peyi a revini ansanm, peyi a ap mache. Sou fyèl li pou prezidan, pou Jovenel te prezidan. N ap envite w koute deklarasyon sa a. Nou ta kraze peyi a nèt. Gen 2 pitit ki aletranje. Konn sak pase, sèl jan pou yo ta mete Jovenel prezidan an Ayiti, se lè nou ta fin redwi peyi ansanm, e sou sann nan nap konbat. Gen. Nou kale je nou lè nap vote. Pa vote nenpòt moun, pa apiye nenpòt moun pou nou pa patisipe nan destriksyon peyi a. Lòt gwoup k ap fè aktyalite ankò nou genyen viza dominiken an k ap fè gran, k ap fè gran aktyalite nan moman an. Kote tout Ayisyen, se tout Ayisyen, majorite moun ki imigre an Repiblik Dominikèn, nou di Ayisyen yo, pral jwenn viza. Alò, pou yo jwenn viza a, se pa tankou jan l te ye oparavan, se annik e bay yon moun e paspò ou pou al mete e viza pou ou. Non, se pa konsa l ye kounye a. Pase yo fè konnen yo revoke konsil Wanament lan, yo ranplase pa yon lòt moun. Pase yo fè konnen tou, gen anpil moun raketè k ap fè lajan a viza. Lè yo di viza a, pa egzanp, viza sou monte la, monte la 500 epik dola. Kòman w ta fè kon moun pa antre w ap ka jwenn tout kòb sa pou w al mete yon grenn viza. E lè w mete viza, se pa sèlman sa ki genyen. Sa gen ankò, chak mwa fò w al tcheke viza a. Chak mwa sa w al tcheke viza a, e ou pa jwenn kòb la, mwa ap moute sou ou, fò w peye tout kòb sa yo. E si paspò pa ta fini, w al tcheke, viza a fini, paspò pa fini, w al mete lòt viza, y ap kenbe w. Nenpòt lè w pral Ayiti, y ap kenbe w, y ap fè w peye tout kòb la. Anben nan moman la, pou mwen ka jwenn viza a, li fasil. Se online. Tout bagay yo pou ou menm. Se annik sèlman ou pral sou fòmilè a, n ap pral di w, n ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo a. Kòman ou ka jwenn sa? Kòman ou ka ale, ou pral sou sit la, w ap antre tout sa ou dwe gen, tout sa ou dwe pou antre yo, epi w ap ka ranpli yo, epi w ap voye dosye yo ale, epi y ap ba w randevou pou w ka gen viza a. Ou konnen Ayisyen gon bagay lakay li, lè yo di w bagay la koute 25 goud, obligatwaman fò w pase pa raketè. E n ap kite deskripsyon an pou ou nan deskripsyon videyo. Lòt dosye k ap fè gran, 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 gran aktyalite nan peyi Dayiti ankò, se premye janvye. Jodi a menm ki se premye janvye, Ariel Henry ta pral Gonayiv. Èske l ale? Èske l pa ale? Poukisa l pa ale? Paske yo te fè tribin tout bagay. Anben se nan Montana la l bay diskou Gonayiv la ki se site endepandans la se Montana l ap ba li. E pou demoutre w èske se pè l pè? Èske se pare yo te pare pou li Gonayiv? Sa men te fè konnen li te gen 1000 polisye avèk 3 cha blende ki ta pral Gonayiv. E anplis pou te asire sekirite l, li te di ankò l ap mete 500 polisye fè 1500 polisye trè entelijan ekipe. Men poukisa l pa ale? Nou wè Ariel Henry li pran pòz prezidan, plas prezidan li, e lòt bagay ankò li toujou ap fè, e li se premye minis, l ap dirije, l ap koupe, l ap rache. Nou gen lòt e lòt valpa ankò ki se André Michel ki dèyè l, sa l di l fè, li fè. ou wè l te bloke, li te revoke Claude Joseph. Lòt bagay li ka fè gran pwen, li pral, André Michel ap pale pou ta revoke, se militè l. Towo sa wè depi w di yon bagay, li, sa k sa di fè a li ka fèt. An men, ann, ann, ann se pa sèlman nou pa pran sou misye, paske se yon nèg m pa renmen misye. Nou gen ankò Medjine, yon jèn demwazèl ke bandi arive krible anba bal nan lendi 27 desanm 2021 an. Man Medjine pa gen vant, pa gen ren pou mare, dlo pa ka seche nan zye l. Men kòman n ta konprann mesye, yon bèl demwazèl Medjine ke w ap gade la a, jèn demwazèl sa w ap gade a, 1 l pa malad, li soti, ou wè lè l soti, epi yo rele w telefòn, yo di w li mouri, kòman w ap santi w menm? Sa vrèman touchan. Anben, yo fè konnen li mouri. Kòman w ta santi w sa menm? Kòman sa kòm yon paran? Pou ta yon bèl jèn demwazèl konsa, epi l soti, ou konnen l al travay nan inivèsite ke l nome kòm lisansye, epi yo rele w di li mouri. Mesye, ki kote peyi a pwale? Kisa n ap fè peyi a? Èske lè Luis Abinader, lè Luis Abinader pale, li di ke nou pa fè anyen, nou se yon brat fatra, èske n ta sipoze pale? Hum? Nou pa fè anyen se dechèpiye pèp ayisyen an, devore pèp ayisyen an, se sa nou la pou n fè. Tandis se yon ti mòso sekirite nou ka fè l, nou ka fè l e nou ka refè l ankò. Men sa k pi bon an, se pou nou y ap fè chèn kidnaping yo, bandi yo se chèf bandi nou yo ye. Yo se papa nou, nou se papa yo, se pitit nou, se avèk nou y ap travay, lè y al travay yo pot kòb la ban nou. Sa twò mal pou yo ka vrèman kidnap kite yo fè travay la. E pandan ke pèp ayisyen ap soufri, pitit pèp la ap soufri, tout moun ap soufri. Humm. E map di nou byen mesye. Peyi a pa bon pou nou. Li pa bon pou nou. Yon sèl bagay, lè Kris va retounen, nou gen pou nou peye sa nap fè a. E nou gen, e lè n peye l, nap peye trè di. E sa vrèman enpòtan. Ane sa rantre sou ann ann fè yon trèv pou n prese pou n preche linyon, pou n preche ekite paske peyi Dayiti bezwen bagay sa yo, nou bezwen yo men se tou senpleman se dechèpiye n ap dechèpiye. Mesye Ariel Henry ou reskonsab. Kòm lòt André Michel te di, se Jovenel Moïse ki te sous tout bagay sa yo, se te e mi e chèf lapolis la ki se ansyen ex e ki te antèt chèf polis la, se li menm ki te bay tout latwoublay ensekirite yo. Anben kounye a, yo pa la ankò. M ap wè, m ap wè, mwen ap fè sa, mwen ap, n ap, n ap fè l vre, paske n ap detwi, n ap tiye, moun ap mouri, eksplozyon gazolin, lòt ap mouri, kidnapè, tout bagay sa yo. Nou pa janm di anyen. Mesye, peyi a pa pou nou. Peyi a pa pou nou. E n ap envite w abòne avèk chèn YouTube la. Pataje videyo nou yo pou w ka jwenn plis enfòmasyon. Pwen sa vrèman enpòtan pou tout moun ki gen paspò oubyen ki gen viza ki ekspire ki pat fèmen, ki pat tcheke viza a. Alò moun ki te mete viza sanw pat fèmenl, sanw pat tcheke menm menm, e nan pral baw kòman li evalye, yo evalyel pou ou. De yon mwa a 3 mwa. W ap peye 2500 pesos. 3 mwa a 9 mwa, w ap peye 1000 pesos. 9 mwa a 12 mwa, w ap peye 5000 pesos. 12 mwa a 18 mwa, w ap peye 6500 pesos. 18 mwa a 24 mwa, w ap peye 8000 pesos. 24 mwa a 30 mwa, w ap peye 9500 pesos. 36 mwa a 48 mwa, w ap peye 16000 pesos. 48 60 mwa, w ap peye 20000 pesos. 6 an, si pa si viza gen 6 an, ou pa janm fè anyen, ou pa janm al peye kòb sa a, Si viza a gen 6 an, w ap peye 30 000 pesos. Si l gen 7 an, w ap peye 40 000 pesos. Si l genyen 9 an, w ap peye 60 000 pesos. E si l gen 10 an, w ap peye 70 000 pesos. Alò, m pral eksplike kòman kòb sa fè moute sou ou. Kòb sa moute pou ou, se lòske ou mete viza a, ou pa janm al tcheke sòti nan viza a, menm si ou ta viv nan Repiblik Dominikèn, ou di mwen, depi ou fin mete viza a, ou pa janm tcheke menm, menm, menm. Depi ke tout tan sa pase, ou pa janm peye, ou toujou dwe kòb sa. Amwens ou pa ta peye kòb sa, se yon lòt paspò pou ou ta fè. E nou chèche enfòmasyon yo, nou voye yo ba ou. Petèt gen yon moun tou ki nan sitiyasyon sa, ki gen paspò ke l, paspò pa l, oubyen viza, li pa janm al tcheke l. Sa w gen pou fè dabò, se peye tout kòb yo ke leta mande ou de peye yo. Alò, afè leta pa yon jwèt, li pa piti. Tout kòb sa w wè yo di pou peye a, w ap peye l. Pou w pa ta peye kòb sa, se sèlman elimine paspò a pou w fè yon lòt paspò nèf epi w mete yon lòt viza sou li. Nenpòt lè ou ta mete yon viza sou paspò sa, menm si paspò a potko fini ou mete yon lòt viza sou li, menm si viza a ta fini, ou mete yon lòt viza sou paspò a, otomatikman lè w pral Ayiti, y ap pran, y ap kenbe paspò a, y ap kenbe w, toutotan ou pa peye kòb sa a, yo p ap ba ou paspò a e y ap kenbe w. Alò, se tout enfòmasyon sa nou ki vrèman enpòtan pou ou, nou chèche pote ba ou, pataje videyo yo avèk zanmi w, avèk frè w. Mèsi, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube sa ki se Haiti Thomas Info TV 7. Ebyen n ap di w tou, n ap kite lyen oubyen link kote ou ta renmen, ou ta renmen plen, oubyen ou ta renmen solisite viza w online. N ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo a. Mèsi bokou dèske ou te chwazi gade videyo a nan jiska lafen. Ke Bondye beni w, se toujou frè w, zanmi w. N ap kontinye chache plis enfòmasyon ke w bezwen pou w kapab avanse. Pa bliye tou, n ap konsèy ke n ap ba w, nou toujou di sa. Fè dokiman w, fè paspò w, mete viza, depi w kapab pase imigrasyon Repiblik Dominikèn pa jwèt. E nou konnen kòman Ayisyen yo pa gen bèl lè avèk Ayisyen yo k ap vin nan tè a. Mèsi, tchaw!